Diri se youn nan danre nou jwenn nan depatman Sid peyi a, pi presizeman nan vil Okay, lokalite Konkèt. Avèk peyizan yo, nou pral gade pou nou wè èske richès sila a kapab reponn avèk kriz alimantè peyi a ap konnen nan dènye jou sa yo. E twa kalite diri sa yo fè bò isi a. Sa se M8, sa w ap wè lòt bay Chelda, yon Chela. E twa diri sa yo fè bò isi a. Se 500 a 600 goud yon moun ap bezwen pou achte yon mamit diri lokal. Alòske sa peyizan an ap touche nan men pwopriyetè marekaj yo pa sifi menm pou achte demi mamit diri. Hervé Jérôme, se non yon kiltivatè ki ap dyaloge ak nou. Sa n fè a se li nou wè. Si m vin travay la, di sa e pa sak yo peye l, li vin isit fè 2 sak, li peye n 2 sak la. Konbyen sak yo? Yo peye sak la 100 goud. Genyen si se 5, genyen ki fè 5 lan pou 300 dola. E gade pafwa nou pa ka fè, nou 3 pa ka fè 5 lan pou 300 dola wi. Sa li pa menm ase pou m manje non. Konbyen yon mamit diri M8 oubyen Chelda li menm l ap vann? Bon, se e pa po yo vann li. Pa po a yo konn vann li 100 dola. 100 dola, Chelda vann 170. Chela vann 170. Menm pri yo vann. Men e sa vann 100 dola, 500 goud. 100 dola. Lè nou te poze l kesyon pou konnen si plantasyon diri nan vil Okay kapab ede nan kriz alimantè peyi a ap fè fas la, Hervé Jérôme te reponn konsa. Nou pa gen ede. Nou pa gen pesonn ki ede nou, nou menm ki yon pòsyon de malere ki fè yo. Sa se efò nou. Bon, gen ki fè yo la, se nan men gwo nèg yo al pran lajan pou yo fè l. Lè jaden an pare, gwo nèg la vini, li pran l, yon ti minimòm, yo vann sa, yon ti minimòm lan, li pa ka fè anyen pou yo. Nou pa gen machin, gen yon ti machin ki konn moulen tè, nou pa genyen l. Nou pa genyen l, nou pa gen moun k ap ban n angrè tou. Nou pa gen ede ditou. Se sa k fè plenn nan okipe rate. Kidonk, pwodiksyon diri a isit la la, si ta gen grangou bò isit la, li pa ka fè anyen pou nou. Non, non, sèl li menm. E chak 4 mwa l pare. Bon, pandansetan sa a pare la, yo pral pare l anvan pou l bagay la, nou pral pran nenpòt 2 mwa anvan n fè l nan sitirasyon sa a. Fò tè a pare, fò tè a pare, lè w fini pou semans lan fèt, pou jiskaske l pare nenpòt 5 mwa ankò. Ou wè pandan 5 mwa sa a, n ap gentan mouri lafen. Pa gen anyen ankò, nou pa gen ede, nou pa gen gouvènman k ap ede nou, nou pa gen anyen. Moun ki ap viv nan depatman Sid peyi a menase pou fè fas avèk kriz alimantè sa, si toutfwa otorite yo pa pran okenn mezi pou frennen konstriksyon kay ki ap fèt sou marekaj yo. Men kote tè sa ye la, sa vann, sa vann ale nèt, rive jis gran chemen kote gwo gwo baryè, pase tout nan kokoye sa. Li vann pou yo fè kay. E diri li te konn fè. Li pa bon. La tou sa, tout se nan grangou. Sa konn plante la, yon pakèt moun, milyon moun konn manje ladan. Men kounye a e kay ki pral fèt. Èske moun nan ka manje kay la? Li pa ka manje kay la menm, li pa bon mwen ditou. Paske m gen yon pakèt timoun. Konbyen konsa? 6 mwen genyen. Men ala depi maten menm. Mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik.